renmen fi a mesye, waw. Sa w konn gade m konsa ou menm? Oh! Pa vin fè ti, eh, kanpe nou, kanpe nou, pa vin fè diskisyon nan fèt mwen an la non, e pa konesans ki vin fèt la non. Vanessa e zanmi m li ye. E pa vin fè konesans la, e pa konesans ki vin fèt la. Non, m pa konèt dam nan non, mwen dam nan ap plede gade m bagay sa yo. E sa k gen l pa ka gade w, si l gade w sa yon pwoblèm. Anben e zanmi m li ka gade w sa pa pwoblèm. Zanmi w li ye? Zanmi m, m te kwaze l sou plas la dèyè. E de li m t ap pale la. Pa gen manje, sista? Fèt la poko kòmanse menm mizik poko gen cheri. Kalm. Men kot frè m menm? Mwen m pa wè frè m. Chak jou yon sèl repetisyon kot frè w, kot frè w. E sa sèlman w te aprann lekòl la? Ah cheri jodi a sa madanm mwen m vin nan m pa vle pale anpil de madanm mwen. Pa vin gate san m non, jodi a e fèt mwen ye pa vin gate san m mwen tanpri. Ah se ti madanm mwen. M wè lè w ap gade fi a. Ou gon bagay w anvi di m pa konprann. E zanmi m non, m pa t di l anyen non. M sèlman di m kontan wè l. Ok, m pral fon ti chita. Ok. Men poukisa w pa vin chita la pito? Kote w pral chita la? Poukisa w pa vin chita la pito? Oh oh. Ou bèl wi. Mèsi. Mouche m tèlman fè cho. Li fè cho vre wi. Kòm e sè m ou ye kounya ou nan fanmi an kòmsi se yon pwason ki kraze nan bouyon bagay sa ou menm ka jodi a m kontan rekonèt ou paske m pa t ko rekonèt ou chak jou. Wi m tout tan bebe ap pale de ou men m kontan rekonèt ou kounya. Al yon ti dlo pou mwen nan frijidè a silvouplè. Ki kote? Pi devan la, wi nan salon an. Epi m soti m ap wè l? Wi w ap wè l cheri, pran gode bagay sa yo. Men pa pito m al pran l pou li pito? Non mete ou li menm voye, ou konnen m plis alèz avè l. Ah cheri, ok baby, ale non. M ap vini la. M pa pou ki pou nou. Bon men moun lakay ou la w fè bagay sa la. Ki kote gode yo ye m pa wè. Yo deyò a wi cheri, al gad deyò wap wèl nan bay veso yo cheri, wap wè dlo a madanm. Met yon ti glas ladann mwen tande l fè cho. Ok. Men poukisa w pa vin nan fèt la madanm mwen an? M pa t fouke pou m vin la ansanm avèl cho pou m la. Èske cho pou m la? Bon madanm mwen, ou akize m di konsa ou. M akize w? E sa w panse? Ki kaka w ouvè djòl ou di la? Mwen m di w avè m pou w ye, mwen ki di w sa. Kòman avè w pou m ye? Kisa w ap pale la? E fèmen djòl ou la ou menm nan. Oh oh, bon depi w pa jere m avè l. Bon, depi w pa jere m li bon m ap di mari w sa. Nan kisa w ap jere m? Oh oh, bon men se nèg la. Ey fèmen djòl ou la. Men se l ou ki renmen l? Kòman se sèl mwen te renmen non? Kote w te ye? Oh, ki kote m te ye? Wi, ki kote w te ye? Fèmen dan w la chita. E pa fèt ou jodi a? Oh oh, m ap di sa wi mwen menm. M ap di sa. E pa e fò w jere m. Chita. Fò w jere m. Si w pa jere m m ap di sa. Pèmèt ou kareman w vin nan fèt mari. Bon ti gason konsa Bea sa. Bon m di w, e fèmen dan w, m di w fèmen djòl ou la m di w. Antouka nou fè l a de. Ou panse ke m t ap renmen w kounya m t ap dakò vin nan fèt mwen avèk yon fanm? Èske w panse, ou konn a ki pwen ke w blese m la? Èske w konn nan ki nivo ke w blese m? Men dlo a wi, sa nou gen la? Anyen vale, ou sot pran dlo a va? Trè byen, ok. Ta sanble bagay sa pa pwòp non, sak fè l bay konsa? Oh oh, jete dlo a. M pa konnen, ou k lave afè w. Ebyen chita. E pou menm ankò siye dlo a avèk Wi alò pou l chita sou dlo a. Cheri, mwen menm sa la. Mwen santi m gen pwoblèm la. Ou bèl wi Van. M kontan sa. Mwen santi m gen pwoblèm. Chalè. Ouh, li fè cho vre wi. Vin chita la, li fè cho wi. Non cheri, li pa ka vin chita la, li chita bò mennaj li pa ka lè li chita bò kote. Epi li ka chita la, ki pwoblèm ki gen si li chita la? Ou pa wè kwense la kwense. Se li ki mennen nan fèt la, e mennaj mwen, l ap chita bò kote mennaj li, li pa ka chita bò kote. Epi si li chita la, e frè m li ye tou, ki pwoblèm ki genyen? Ebyen èske lage espas pou de moun? L ap chita la epi w ap avanse. Kòman nou an, ou wè lage kote pou èske m ka ba nou la pou nou kraze tèt zorye an? Cheri, m prale. Ann ale. Poukisa w ale apa? Poukisa? Bon manje a poko pare nou gentan prale. Antouka nou gate fèt la menm. M pa santi byen m ale. Ebyen ok cheri. M kontan wè nou. Dakò. Oh, poukisa menm? E ou fout fè sa wi, talè m fout ou deyò la. Oh oh, menm si w te mete m deyò. Ou te sa l di tou semèn pase lè l te vin la l te kòmanse byen dous wi, ou te ap di oh m pral di mari m sa w pral di se sa k fè l pa dous la ou vin gate afè m la. Enben cheri ou pa vle jere m tou kòm se mwen menm e mwen m pa ladan. Padon ou mèt al avè l. Mache byen. Men ou mèt al avè l. Non dja m pa bezwen m pa bezwen m bezwen ale m bezwen al dja m ale ok m ale. E paske. M sezi wi cheri mezanmi oh. Pa sezi pase m cheri. Epi l demontre m sa devan m nan ankò wi. Ah bagay sa yon pwoblèm, fi sa yon pwoblèm. Epi tou frè m nan tèlman renmen l. Epi a frè w ankò. Wi, tèlman renmen l. Ou wè si m di l sa la. Epi w di fò la sa li pa kwè. Non, m pa di misye sa non men. Se sa k fè m di w m mèt vin jwenn mwen, m mèt vini cheri, m mèt vini. Non, fi sa pa bon twòp. Oh, konsa menm. Fi a sòti pou l manje m wi. M kòm konnen m te lakay li, m pran pòz m pa tèlman wè m sezi. Oh! Ah cheri, mwen. Konsa pou moun gen kran. Ou pa mete m deyò bon. E pa kesyon m mete w deyò non, gen bagay pou pa fè lè w vin kay moun. Ele, san li vin gate la wi, pote yon ti kado pou mwen, li genlè panse son tout afè l vin gate san mwen. Ebyen, se zanmi m yo pa konnen w vle baze m devan demwazèl la la. Hein? Bon, mwen pa gen tan. Bea. kite sa antre nou de, ok? Jodi a e fèt mwen li ye, ou pa sipoze vin la pou ta vin gate san m la. M pap gate san w, ok? E ou menm, kote w sòti ou rantre sou mwen la? Fèmen dan w, m pap pale avè w. Bea, si w te konnen sa manzè ap regle deyò avèk mari w la, ou t ap mete l atè tou piti. Ou menm wi, ou menm ki di sa wi. A mari m nan, serye? Ou koute l? M pa konnen nou menm k ap di men nou. Ou menm ki di sa ou menm. Ou mèt tann m gen prèv. Mwen menm sezi, paske m pa t panse yon bagay konsa. Konprann m pa janm. Kounye a ou envite m nan fèt, ou gen pou wè li k te di w envite m wi. Wi oh, ou konnen e madanm frè m, m pa ka pa envite w cheri, madanm mwen epi tou frè m. Franchman m regrèt m ta lòt bò. Mon cheri pa di sa. Kòm m pa fin di m pa regrèt nèt paske m tou wè ki jan de moun li ye. Oh devan moun li pa wont li pa wont. Mesye ann pale koze kilè nap marye epi paske m gentan fè planifikasyon. M pa konprann sa wap di an la non. Ki prèv ki prèv ki prèv bon mwen menm ki gen prèv ki prèv ou pral pote la. Moutre m prèv la kounya. Oh telefòn mwen pa sou mwen. M pa mache ak telefòn. M pa konprann ki zen sa nap fè la ki prèv kisa. Non m pa mache ak telefòn. Bea, trè byento map pot zen an. Sak pase ou avèk marim nan? Bea, banm di w, koute sa m di w la Bea, ou wè mwen menm, manmzèl di w lap bay prèv, ou gen pou wè sa tande, epi mwen menm wap wè di ki pa bon an, mwen ou deja konnen sou ki m kanpe, m pa sou mari w. Mwen m byen ansanm avè w. Mari. Bon e men manmzèl kap pale, bay prèv la, ki prèv li ye la? Ou mèt tann mwen menm map chache foto a montre. Wi bay prèv la non, ki prèv li ye la? Angela ou menm ki fè m sa Angela ou avèk mari w tou? M di w pa okipe l. Oh! Sa vle di on moun pa ka kanpe pale avè on moun tou? Angela ou M pa ka pale ake mari w tou? M pa bezwen mari w baz. Pase m gentan fè planifikasyon pou m marye, m pa ka ret tann ankò, ou konprann? Ou anvi li, se m fè planifye. Damou. Non, cheri, on fanm konsa m gen nan men m pou m pa damou. Bèl ti prensès konsa, on ti rèn konsa. Waw, cheri. Angela, ou menm ki fè m sa, Angela. Sèlman m kanpe pale ansanm avè mari w la, men m pa nan anyen ansanm avè l. Moun nan ki nan bagay avè l la, se Nisha li ye. Angela, kounya malgre tout sa, Angela wap vin di m Nisha fè, Angela kounya ou avèk mari m nan tou, Angela. Akize m, oh oh. Akize m paske. Ou wè m t ap bo avè l? Mwen menm m te wap. Angela men prèv yo, Angela wap plede a, men prèv yo, Angela. M sèlman pale avè mari w. Angela. Pale m ap pale Bea. Angela, ou ki fè m sa? Cheri pale m ap pale ansanm avè mari w la ok. M ap pale ansanm avè l men se pa. Angela, fè m kwè nan Angela, ou di m se Nisha k ap trayi m avèk mari m nan, Angela, kounya e ou k fè m sa, Angela. M pa t ap janm fè yon bagay konsa ok. M pa t ap, non, ou pa bezwen, non Bea, non, ok, ok. Bea se zanmi w, Bea se zanmi m. Ou wè manti sot ba, ou wè manti sot ba. Bea se zanmi m, Bea se zanmi m. Ou serye? Kòman m fè pa serye? E pa serye w ap ri. Kite m ri w. Kòman, ou wè sa w sot fè a? Ou gen pou peye m sa. Epi tou, alafen, Bea ap dekouvri kiyès ou ye. Ou wè mwen menm, m pa sou nèg Bea. Mwen te wè mari Bea, mwen jis t ap pale ansanm avè l. Ou pa konprann? Mwen t ap pale ansanm avè l, men m pa t ap pale ansanm avè l ni pou fi, ni pou gason. Men ou menm se ansanm avè nèg la w ye. Ou pa wont? A sa vle di yon jalou w t ap fè la? E sa k fè w gentan fè foto m, w al pote bay Bea, e pa vre? Ou ka prete m bouch mwen pou m pale? Ok, m ap koute w. Se ou k kanpe m nan wout mwen. Tande, ou gen pou wè sa, ou gen pou wè l tande. La ou gen pou wè l. Chita, chita, chita. Vini, avanse la. Angela trayi m, Angela trayi m. Dja cheri, dja, dja. M te, bon, m pa wè kisa m te ka di, men m ba w prèv la ke Angela avèk mari w la tout bon. Mèsi anpil, Angela ki fè m jwenn bagay sa, m pa t panse sa. Epi Angela e sou, Angela toujou ap fè manti. Li di m men sa l ap fè, men sa l ap fè, poutan se li menm. E sa fè yo di moun. Ok, m pwomèt ou. Chak kote m al avèk mari w la, epi m a, si se rele pou m rele w, pou w gentan vin nan ansanm epi m fè foto voye ba ou, ok? Men m pa t swete sa pou zanmi w. Ban m di w, w ap tann lè nou fin marye pou w vini, pou nou ansanm osinon. Bon, ou konnen, mwen menm ki M ta renmen w soti lòt bò a, m ta renmen w soti lòt bò a. Wi, menm ke m pa ka soti konsa, menm ke m bay frè m nan presyon, paske m renmen misye anpil, misye renmen m anpil. M pa ka soti fasil konsa, men n ap planifye paske m ap sot lòt bò a pou tout fi a. Ok, baby? Enben ok, cheri. Bon, m ap vini, m te di w m Sa w pral dèyè la? M pral achte, m pral achte bagay la pou nan. Enben ok, cheri. Kòman Guinness la, bèt Guinness la mande m. Wi, nenpòt sa w vle, baby, m pa gen pwoblèm. Ah, ban m pran bouch m talè. Enben ala telefòn ou pou mwen, cheri. M ap vin kounya, cheri. Ok, baby. Dja, m pwomèt ou, Chak kote m wè manzè epi m ap met kontwòl sou li pou m ka mete w sou men, ok? Ok cheri, pa gen pwoblèm, mèsi anpil. M bay vag wi paske tansyon m gentan moute, m gentan santi m pap byen pase nan fèt la, m pap fè fèt la ankò, m bay vag. Non, m pat vle pou sa rive, ok? M pat vle pou sa rive, non. Sa rive, fèt la kraze. Oh. Cheri. Baby. Chita mwen. Oh, men kabann mwen. Mèsi cheri. Sa w gen m wè vizaj ou pal konsa? M pa gen anyen non cheri. Men, baby, m konnen ke jodi a se yon jou espesyal pou ou, m pa ka, m pa wè pou ki rezon ou oblije nève konsa, sa k pase? Cheri, ou konnen ou pa an sante, tout bagay yo pa fin nòmal pou ou, ou pa an sante, pwochèn fwa m ap pale ansanm avè w, m a esplike w sa k pase, paske ou pa an sante. Jodi a m pa vle pou nou fache. Bon, ebyen. Li vrèman fè cho anndan la, deyò m ta pral chita wi. Ebyen cheri, ann ale tou. Pwoblèm, fi sa banm pwoblèm, li banm pwoblèm. Sa m dwe fè ankò? Epi lè m di frè m lan sa, li pa janm kwè mwen. Pa janm kwè. Kè sa, cheri antre non. Gad yon istwa mesye. Sa w vin fè la menm? Sa m vin fè la? Wi. Ou genlè pa konn tande lè yon moun di w konsa se yon pèsekisyon. M nan bouda w avi. Kòman w nan mouda m nan? Esplike m. Kisa mwen pou rale w fè gen la? E kisa w gen la ou menm? Di kòmsi tout wout m fè ou toujou fè la? M pa di w pa pase kote m pase, kisa m t al fè la? Ankò, wi fò esplike m kòman. Ah ok eskize m, lè m di w nan m nan bouda w la pou ou menm ou ka panse se m se slip ou boksè k nan bouda w, ebyen sa vle di tout kote w ye m ap pèsekite w paske m gen bezwen w. M gen bezwen w. Bon m di w bagay. M ka madanm mwen la pa vin pèsekite m la non. Ok ou pa bezwen fè zen. M pa nan diskisyon ansanm avè w paske m pa vin sou pale anpil ansanm avè w paske. M te di w m santi chalè. Oh bon jan m fè cho la w ap mande si m te di w m santi chalè. Chapo m nan. An pasan m di w pa pale sa. Poukisa? M mande w kote l ki kote l ale. Non ou pa bezwen konn kesyon sa. M bezwen konn ki kote l ale kot sa m pa ka poze w kesyon pou m konn kote l ale. Lala cho bay mwen la. Ban m di w bagay. Men ou pa ka pase men sou mwen. Sa m gen m pa ka pase men sou ou a? Ou pa ka pase men lòt moun, m fè sa m vle. Madanm frè m ou ye. Fèmen dan w, m fè sa m vle. M di w bagay. Sa w konsa m pran valiz sa vini m fouti la. Lanmou, oh, lanmou pou kisa? Kòman lanmou pou kisa? Ou wè sa m sot fè talè a, li pa anyen. Ou wè, kit m te avèk Jòj, kit m pa t ansanm avè l, m ap toujou di Deya ou ansanm, ou gon bagay ansanm avèk Jòj. M ap repete sa ankò, kit ou te ansanm avè l, kit ou pa ansanm avè l, sa se ou menm ki pral konnen. M pa bezwen konnen pou ou. Sa m sot fè a chè la, wè sa e chè la, tòkèt la dan m se tann li l ap vini pou mwen. Ou anmègde mouda m twòp, m ap fè w rete. M ap fè l kare. M ap fè l kare. Sa mwen fè l kare. Si l veye bonda w, pou sispann kite nèg zanmi w, bonda nèg zanmi w an kote. Toutotan ou la nan mouda m, ou ap pran fèzè pou t bay bè epi mwen menm m la nan mouda w tou, m ap fè koze sou ou. M pito chache yon vye bagay pou m di de ou menm pou m fè bè a mete w deyò lakay li a. Yon bon jou pral lakay bè a, bè a ap resevwa w. Ou wè sa w fè? Ou fè bè a mete m deyò. M pa gen pwoblèm ansanm avè sa. Mwen gen, ou mèt te rele nan telefòn. Bè a. Sa sa regade m. E pa mwen m di la swiv mwen vini la. Kisa w bezwen? Ankò? Wi, fò esplike m kòman. Ah, ok, eskize m. Lè m di w nan m nan bouda w la, pou ou menm ou ka panse se m se slip ou boksè k nan bouda w, ebyen sa vle di tout kote w ye, m ap pèsekite w, paske m gen bezwen w. M gen bezwen w. Bon m di w bagay. Nou kay madanm mwen la pa vin pèsekite m la non. Ok, ou pa bezwen fè zen. M pa nan diskisyon ansanm avè w paske m pa vin sou pale anpil ansanm avè w paske. M te di w m santi chalè. Oh, bon jan fè cho la w ap mande si m te di w m santi chalè. Chapo m nan. An pasan bon di w, pa pale sa. Bon, poukisa? M mande w kote l, ki kote l ale. Non, ou pa bezwen konn kesyon sa. M bezwen konn ki kote l ale, kot sa m pa ka poze w kesyon pou m konn kote l ale. An, la lach mwen la. Ban m di w bagay. E. Men ou pa ka pase men sou mwen. Sa m gen m pa ka pase men sou ou a? Ou pa ka pase men lòt moun, m fè sa m vle. Madanm frè mwen. Fèmen dan w, m fè sa m vle. Ban m di w bagay. Sa w konsa m pran valiz sa vini m fouti la. Lanmou, oh, lanmou pou kisa? Kòman lanmou pou kisa? Ey, ey, sa fi sa ap chache lakay mwen? Ey, ey, demwazèl sa ap chache lakay mwen la. Sa l ye la? Ebyen bòfrè m li ye, sa l di m pa ka vini la? Ey, moun ki rele fi sa vin la, konn fè moun kay la la. Gad yon koze. Ou te sòti pou te Ey, tanpri mwen, tanpri mwen. E mwen konn ap fè manje pou li, e mwen konn ap lave pou li, bagay sa yo. Ou pa yon bagay m pot ba li? Kot bagay ou pot ba li a? Pandan m pa la, non avan de maryaj, vini, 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 mete w deyò. Mete w deyò, silvouplè. Mete w deyò la, e sa ou di. Mete w deyò la. Mete m deyò, w ap mete m deyò. Mete w deyò la, e sa ou di. M pa gen pwoblèm m prale. M pa gen pwoblèm m prale. Ou wè bat pou pa vin lakay la, sèl sa m te ka di w. Pase mwen, pase mwen, silvouplè. Ale, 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 mete w deyò. Ale, ale, ale. Gwo kochon an la, l ap swiv moun. An nou tete, mesye. Ras kabrit. Gad kòm, oh, konsa menm. Wi cheri, vin chita la a man. Vin pase bò isi, pase bò isi kòman. Oh, apa menm chapo te gentan retire tou, gad yon koze. Non, fi a retire l la, l tonbe soti pou l karese m wi cheri. Oh! Cheri, m pa ka tann non pou m wè pou n ap fè lanmou, pou n ap bay, men ou konnen kounye a m poko ka ba w lanmou bebe. Ah, m fache, m pa, m fache, m pa nan bagay de lanmou la, m fache, ah. Oh, m tèlman renmen ti fanm sa mesye. Cheri, m kontan avè w twòp la bebe. Men pa fè jalouzi non bebe. Mwen m santi se nimewo fò la m ta pran pou m di l sa imajine. Mwen poko di misye sa pase m pa vle misye touye fi a pase misye sou nèg li gen dwa. Anben pou l touye l menm oh oh pa pran pou li. Non cheri ou konnen ou konnen bebe konprann. Kòman pou l pa touye l la. Pa fache baby pa fache E mwen menm si l vin banm pwazon men l konn kay la si l vin banm pwazon la gad yon koze oh. Oh non bebe ou menm si l touye w lòt bò a. Non li pap touye m li pap touye m konprann pase m pap ret anpil tan pou m vin viv avè w bebe ou konnen m renmen w anpil bebe. Men cheri met mete fi a nan wòl li si w pa metel oubyen di ti maril metel nan wòl li paske m paka nan sitiyasyon sa. Men janm bay la ou di ou pral achte yon bagay mwen pa menm achtel menm. M pa jwenn Guinness la bebe m pa jwenn li. Ebyen ok amor. M ta pran malta ou pa renmen malta. Ebyen m ale wi cheri. M bon bon al mete w deyò. On ti epi yon ti bagay yon ti lanmou m ta pral fè la yon ti benyen m ta pral benyen. Fi a vin retire moun sou bagay yo la. Ah. Damn! Anjela, kisa manman t ap fè nan wout la? Anjela, pran! Anjela, di m èske w te Ale! Ou te vle deplase, m ap deplase, ou pa ka ban m bri. Kote manman? Ou pa ka ban m bri, ok? Non, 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 ma chérie, m t ap kase tèt ou avèk yon kout. Gad fè lè l, wi. Pase, pase. Manman chen, gade lè l. M gen pou foute sèl kout la ki gen nan pa kite. Epi l di m se mwen k manman chen. Adje, li tann je l chèch, li rizèz. Bea gen pou l wè sa wi. Serye l ap wè sa. Fò l wè sa kanmenm. Pandan mari m pa la, sa m ta fè la? M pa konn si vagabon an, m pa konn kot vagabon an ye la. M ta rele l la, m ba l yon pawòl la pou l vin kote m. M pa konn si l ap vini non, men de tout fason m ap eseye. M ap ekri l, m ap rele l. M ka fè rizyèz la pi byen. Alo. Bon, m di w, m ap rele mari m m pa jwenn li, m gen yon doulè la, yon vant fè mal k ap panike m. Tanpri, silvouplè, ede m non, rele yon anbilans pou mwen, pou m wè si m te ka al lopital, tanpri. Non, non, ou pa bezwen enkyete w, e pa sou sa m ye. Tanpri, woy, woy, m ap mouri Jezi. Woy, fè vit m ap tann ou. M pa met rizyèz sa deyò la, ou pa t ap vini. Sa k ap nève la, genlè pa bezwen m vre non, genlè e madanm li prefere li, li t ap di, a fout gen nan kò m la w ap rele m nan telefòn. Mari m pa pyès moun. la. Atè la. M di m malad, sa w di la. M pa konn sa k pase. Ou kwè w malad vre sista? Depi yè swa m santi m pa byen. Men maten an, ou konnen, m al leve pou l al travay, m oblije. M te kite l ale paske m te wè m santi m mye, men kounye a vant fè mal la vin pran m la, tèlman ap domine m. M pa konn sa pou m fè. Ou malad tout bon vre? Oh! Non, paske m konnen w mètdam. M vini paske. Mesye, w ap fè m ri. Kòm ou pa kapab. Ou malad, w ap pase men sou po w, bagay sa yo. Bon, ou pa konnen depi yon moun gen doulè, nenpòt sa yon moun gen, moun nan ap toujou bat kò l, kot sa w pa ka konprann nan? Kote a fè w mal? Vant mwen k ap fè m mal. La k ap fè w mal? E wi. M ap manyen tout bò la. Non. Se ou. Men kisa w te manje la menm? M pa kwè se pwoblèm manje non, men m pa vle w pran sa mal non, genlè se yon anvi. Anvi kisa?